An 2013, gouvènman nò-koreyen an yo menm yo te kondane yon jounalis a 6 mwa de prizon, devine pou kisa? Paske jounalis la li menm li te mal ekri non yon ansyen prezidan nò-koreyen nan yon atik ke jounalis la li menm li te ekri. Medam e mesye, bonjou oubyen bonswa, depandaman de lè ke w ap gade videyo a, e byenvini sou chanèl Diagou San Fwontyè. Nou la pou n fòme w e enfòme w sou tout sa ki gen pou wè ak aktyalite nasyonal e entènasyonal la. Pa ezite like videyo a si w ta ke l fè w plezi e abòne ansanm ak chanèl la, se sèl fason w kapab ankouraje n nan travay sila. Ann antre nan videyo. Kore di Nò se peyi ki plis sekrè e ki pi izole nan mond lan. Pèsòn pa janm konnen kisa k ap pase egzakteman nan peyi sa. Jodi a mwen vin pataje ansanm avèk ou kèk bagay ke ou pa t konnen de Kore di Nò. Rale telefòn ou, rale chèz ou, eskadre w, mwen pral ba w bon jan enfòmasyon e w ap vrèman etone e m garanti w gen bagay k ap fè w ri kanmenm nan videyo a. Premye bagay, o Kore di Nò se gouvènman an ki ap di w men kòman ke ou dwe fè cheve w. O Kore di Nò gen anviwon 21 koup cheve ke leta li menm li etabli pou ke ou fè cheve w. Dezyèm bagay, entènèt o Kore di Nò li limite. Se pa tankou jan ke nou ap itilize entènèt la, Kore di Nò, entènèt ou li menm li limite. Twazyèm bagay, o Kore di Nò, libète relijyez la li menm, sa li menm li pa egziste. Tankou pa gen advantis, batis, katolik, bagay sa li menm, yo pa egziste o Kore di Nò. Katriyèm bagay, Kore di Nò, ou pa kapab posede yon bib oubyen gade yon fim ke Sid Koreyen yo yo menm yo fè oubyen distribye fim pònografik, ebyen w ap riske jwenn sa ke yo rele yon pèn de mò. Senkyèm bagay, o Kore di Nò se sèlman militè ansanm avèk fonksyonè leta ki gen aksè a posede yon veyikil a motè. Ou mèt te ka genyen lajan o Kore di Nò pou ke w achte yon machin, ou p ap ka posede machin sa paske ou pa yon militè e ou pa yon fonksyonè leta. Lòt bagay ke w dwe konnen de Kore di Nò. O Kore di Nò yo òganize eleksyon chak 5 an. Youn nan bagay ki pral etone w, chak 5 an toujou gen yon sèl kandida. W a jis fè yon refleksyon, sa vle di ke ap toujou genyen menm prezidan, kit ou vle l, kit ou pa vle l, se menm moun sa k ap toujou dirije w paske se la dictature. Lòt bagay ke w dwe konnen de Kore di Nò, 8 jiyè ansanm avèk 17 desanm, menm si ke ou te fèt nan dat sa yo, ann pran egzanp ou fèt 8 jiyè oubyen 17 desanm, ou se yon Nò Koreyen, ou pa gen dwa fete anivèsè w nan dat sa a, paske dat sa li menm li make lanmò 2 ansyen prezidan Nò Koreyen. Mezanmi, bagay yo anpil. Lòt bagay ankò ki trè trè enpòtan pou konnen de Kore di Nò, ebyen o Kore di Nò ane yo menm yo konte aprè nesans Kim Jong Il ki se fondatè nasyon an. Ann pran egzanp, an 2017 yo menm yo te an ane 105. Bagay anpil. N ap pouswiv. O Kore di Nò, ou pa gen dwa pote jeans paske pou gouvènman nò koreyen an se yon senbòl enperyalism ameriken. E nou deja konnen ke nò koreyen yo menm yo pa danse kole ansanm avèk sa pou ou gen pou wè ansanm avèk ameriken. Lòt bagay, o Kore di Nò gen sèlman 3 chèn televizyon. E nan 3 chèn televizyon sa yo gen 2 chèn televizyon ki disponib le wikenn e yon sèl disponib chak swa. O Kore di Nò gen yon sèl pati politik ki rele Pati dè Travayè. Apre sa pa gen lòt pati politik. M garanti w, anpil politisyen ayisyen pa t ap ka viv o Kore di Nò. Paske gen twòp pati politik ann Ayiti. N ap kontinye. Aprè lanmò Kim Jong Il ki se yon ansyen prezidan nò koreyen, ebyen te gen dè milye nò koreyen yo menm ki te kondane a 6 mwa prizon paske yo pa t kriye ase pou ansyen prezidan an ki te mouri. Mezanmi tèt chaje. Sa ki kapab etone w, gen 24 milyon Nò Koreyen k ap viv nan povrete ekstrèm. Lòt bagay, si ke w ta gen ide pou w al vizite Kore di Nò, depi nan ayewopò a, y ap kenbe telefòn ou jiskaske w ap, lè w ap kite peyi a yo menm, y ap ba w telefòn nan. O Kore di Nò, li entèdi pou ke ou repete non Kim nan bouch ou. Se sèlman chèf deta ki kapab repete non sa. Gen koze. Dènye bagay k ap etone w, o Kore di Nò ou pa kapab chwazi pwofesyon. Sa vle di si papa w li menm te yon kiltivatè, ou mèt te kapab genyen 5, 10, 15 diplòm, ebyen w ap oblije pran wou, pran pikwa pou al tchake latè. Medam e mesye, se sont des choses ki vrèman enkwayab men ki vrè. Mèsi paske w te gade video a jiska la fen e pa bliye Diagou San Fwontyè nou la pou ke nou fòme w e enfòme w. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt video.